Bonjou, bonswa tout, bonjou, bonswa tout zanmi m yo, kòman nou ye, kòman nou ye? Jodi a, mwen avèk nou, mwen konnen m mande nou kòman nou ye, se yon repetisyon, men sa pa anpeche m mande nou l, paske m konnen nou tout an karantèn. Majorite nan nou, dizon an karantèn, paske se pa tout moun ki, zanmi Ayiti m yo, gen anpil ki konnen ke kowona li egziste, gen anpil ki pa konnen ke kowona egziste. Men sa ke m pote pou nou, sa ke m ka di nou, kowona li egziste e l ap fè anpil ravaj. Sesi, li lakay nou. Se fèt atansyon, pridan, rete vijilan. Ok, sa ke m pote pou nou jodi an, jan nou wè m nan, mwen pote mask, mwen pote on pè gan. Ok, mask sa m pote an, mwen pa pote l pou granmesi. Mwen pote yon limyè pou nou, ki se, gen anpil moun, mwen wè, tankou otrejou, mwen al fè yon eksperyans, eksperyans ke m al fè, mwen pran lari, kote mwen ye an, mwen al achte yon dlo pou bebe mwen an. Pandan m al achte yon dlo pou bebe m nan, se vre mwen wè lari an blanch, lari an pa gen moun. Lari an pa gen moun, ki diferan jan y ap pale m de Ayiti, ki chaje avèk moun nan lari an. Ok, lè mwen wè lari an pa gen moun, se vre, mwen pote mask. Men, mwen pa t pote gan paske m te an prive. Ok, lè m gade mwen wè anpil moun ki pote gan, ki pote mask. Moun nan, l ap mache nan lari an, li apye, kèk moun sa ke m wè yo, yo apye, gen moun ki sou volan machin yo ki avèk gan, ki avèk mask. Ok, sa ke m vin di nou, gen anpil moun ki pa fè rankont avèk moun, ki pa bay lamen avèk moun, ki pa bo avèk moun, ki pa bay akolad, epi yo kontamine. Lè w gade to e kontaminasyon an, li ogmante, li ogmante, gen moun k ap poze tèt yo kesyon. Y ap di, kisa, paske moun yo, yo pridan, yo sesi, yo sela. Se pa vre, moun yo pa konnen. Gen leson moun yo pa jwenn jis pou yo pwoteje tèt yo avèk pwazon sa ki rele gan an, pwazon sa ki rele mask la. Kote l bon an, li s on pwazon. Lè m pale de li s on pwazon, mwen menm, mwen manyen l la a, m ap manyen mask lan, se pa gan an, se paske gan, se mete mwen mete yo jis pou m itilize pou m fè videyo a, pou m fè nou konprann yon seri de bagay. Yon moun ki pote mask lan konsa, lè l pote l konsa, li nan lari an, l ap mache. Gen yon lòt ki pale. Pandan l pale, epi goutlèt lan li menm, sa nou rele boulèt lan, vole nan mask lan. Epi moun sa rive yon kote, kote ke li santi ke li pa ekspoze avèk pèsòn, li sèl, li pran mask lan, li depoze l konsa. Lè l depoze l anba tounen l, pa bliye, yo di nou viris lan, ou pran l pa voie de respiratoire, depi w respire l, w ap pran l, depi ke ou pale avèk yon moun fas a fas, moun nan voye yon goutlèt, w ap pran l. Men, sa ke mwen menm mwen di, lè moun nan li menm li pote mask la konsa, li respire l, goutlèt sa a, moun sa a, li ekspoze avèk viris lan. Moun nan li pran mask lan, li depoze l anba bouch li konsa. Li depoze l anba bouch li, l ap mache, li pa gen pwoblèm. Ò, gen yon moun ki te gentan voye yon goutlèt, moun sa te gentan kontamine l, voye yon goutlèt anba mask lan. Lè l fin voye l, ou menm ki pote l konsa, pa bliye w ap respire l, w ap respire l. La ou gen 80 pousan chans pou kontamine. Yon moun ki pote yon pè gan konsa, li tout nan lari an. Ok, li depoze men l sou sa a. Te gen yon moun ki te gen viris lan ki te gentan depoze men l, oubyen moun sa te gen yon gan nan men l, gan an te gentan kontamine nan men l, li te depoze men l sou kote ke ou menm w al depoze men w lan. Epi menm gan sa, kote l nan men w lan, ou pran l, cheve w grate w, ou grate l. Moustach ou grate w, ou pase men w, ou grate l. Ou grate l. Kwen zye w grate w plis ke w konnen w pote gan, yo di se men w pou pa pase nan zye w, a gan w fè konsa. Ou fè konsa. La, se ou menm ki bay tèt ou viris lan. Paske w pote gan, pandan w pote gan an, ou pote l pou pa pran viris lan epi ou gentan pran l san ke w pa rann kont. Se sa k fè to yo, yo pa janm desann, yo ogmante. Ok, kisa ke m ka di ankò? Mwen di ke yon moun ki pote gan an, moun nan pote pè gan an nan men l, li nan lari, l al fè makèt oubyen l al nan mache. Lè l rive, l te depoze men l nan pòt oubyen nan kan kote ke yon moun ki te gen viris lan te gentan depoze men l. Lè l fin depoze men l, kisa k rive? Kisa k rive lè l fin depoze men l? Lè l fin depoze men l, kisa k rive? Ok, moun sa a li menm, moun sa a li menm, moun sa a, lè l depoze men l, l al depoze men l sou volan machin li. Lè l al depoze men l sou volan machin li, li pa sonje apre pou l siye, pou l pran Clorox, sanitizer, bagay sa yo, pou siye men l apre ke li fin depoze men l sou volan machin nan. Li pa sonje pou l siye volan machin nan lè l fin desann machin nan. Epi, menm aprè midi, se te yon sèl pè gan l te gen, li te sòti avè l. Menm aprè midi, l ap sòti a machin nan ankò, swadizan l pa gen dlo, l al kouri al pran yon galon dlo, 2 galon dlo, epi li pran menm men sa li depoze l sou volan machin nan. Ò, pa bliye 2 gan ki te nan men w lan, li te gentan kontamine. Ou te depoze l sou volan machin nan deja. Kounye a la, menm kote w depoze men w lan, ou pa t menm mache avèk sanitizer. Galon sa ou touche a, lè w ap desann pou w achte dlo, ou touche galon avèk men w. Ok. Lè w touche galon avèk men w, viris sa li menm l ap pwopaje, paske l gentan nan galon an. Ou gentan depoze l nan galon an, galon ke w k achte dlo a, yo ba ou l. Ou leve l a menm men sa a. Ou leve l avèk menm men sa a, la ou gentan pote viris lan lakay ou ak dlo sa a. Si ke lè w vini ou pa sonje pou pran galon sa a, pou flite l avèk klowòks, pou lave l fab, pou flite l avèk klowòks malgre l plen dlo an, bon, ou kontamine tout lakay ou paske ou pa t sonje pou w fè tout sa yo. Ou te manyen pòt kay ou, seri kay ou, ou te manyen l plis ke gan sa a li menm. Ou te pote l pou te pwoteje tèt ou, ebyen avèk pè gan sa a sèlman, ou gentan kontamine tout lakay ou avè l. Avèk mask sa a li menm, ou gentan kontamine tèt ou, epi gen moun ki gen viris lan ki pa gen siy, ki pa bay sentom. Se aprè tout sa yo y ap devlope. Ok, se konsèy sa m te pote pou nou zanmi m yo, pridan, paske gan an li bon, mask lan bon, men konsa fòk nou pwoteje tèt nou plis, paske nou kontamine pi rapid, pi vit. Se sa m te pote pou nou, mèsi, bòn joune.